Abner Sauveur, mwen marye, m gen 2 pitit. M nan edikasyon depi an 89. M se on ansyen kòdonatè on pwogram Alpha APLAG, men se Limyè Lavi, on ONG entènasyonal, Beyond Borders, ansanm avèk on ONG entènasyonal avèk on ONG nasyonal ki te finanse pwogram sa. Anpi, depi 96, m ap dirije on lekòl kominote, e on lekòl mwen menm a Chris, on amerikèn, ap dirije. Anpi, lekòl sa pafwa l konn gen 250, 240 timoun. Anpi mwen se, m travay a anpil gwoupman. Anpi m se on moun ki gen fòmasyon sou wonn refleksyon, espas ouvè, refleksyon, Bib. Ki vle di m se on moun ki toujou travay nan pwogram jaden. Anpi, m se yon moun legliz, m responsab plizyè aktivite legliz. Anpi, aprezan kounya, m pase de direktè, ko-direktè, men kounya m responsab jaden dirèk, ki vle di m nan sans direktè jeneral LKM. Ki vle di se on moun konsa m ye. Anpi m marye. Ok, ok. M gen 2 pitit. Bezwen m wè nan kominote a, li marye avèk eksperyans mwen genyen depi plizyè ane m ap fè jaden avèk elèv lekòl. E anpi, e sitou pou kominote a. Premyèman, lekòl bezwen ankouraje timoun yo, elèv yo, pou yo travay, sitou latè nan zòn kote yo ye lakay yo. Pase nan mond la, kèlkeswa konesans, kèlkeswa sa w genyen, manje se yon bagay endispansab. Manje endispansab. E pou marye l avèk agrikilti sitou elèv lekòl, sa vin pote yon respè tou pou elèv toujou ap reflechi sou paran yo, sitou nou menm andeyò, sou paran yo, pase pi nan peyi a daprè sa nou konnen 65 pousan moun nan peyi Dayiti se de latè yo viv. E lè yo di 65 pousan, se plis ke sa. 65 pousan se de latè yo viv. Ò, lekòl, senpleman, e annik pran timoun yo ap gade nan liv bagay moun te ekri, y ap repete, e oubyen ou konn wè timoun ki fin fè klas yo, ki chita y ap tann, y ap tann, men si yo te gen de kreyativite oubyen de jan pou, depi yo te lekòl, yo te kòmanse konnen latè se richès nou, yo t ap konn kijan pou yo eksplwate l. Opòtinite m wè, depi gen anpil moun ki travay, chak kominote e chak kay ta gen yon jaden legim lakay yo, premyeman, pral gen anpil kòb k ap rete nan kominote a ki p ap deplase ale nan grann tè. Sa a, se yon opòtinite, pral gen plis kòb ki rete nan fwaye yo. Anpi pral gen plis aktivite tou ki ka mennen pase kòb pa deplase. Lòt opòtinite, pral gen mwens timoun tou ki soufri malnitrisyon. Ki vle di, opòtinite sa, anpi nou wè gen anpil moun ki gen fòs k ap travay, men mank esperyans yo oubyen jan yo travay tradisyonèlman, yo pa pote atansyon avèk on jaden lakou ki ka fè yo depanse mwens enèji, mwens kòb, anpi k ap pèmèt yo reyisi. Sa yo se de opòtinite, anpi lòt opòtinite, gen dlo. Moun ap benyen, moun toujou itilize dlo, menm lè moun ki rete lwen dlo, men kanmenm yo toujou itilize dlo, yo lave, yo benyen. Tout sa yo se de opòtinite avèk fòmasyon, avèk anpil reyinyon, menm lè moun yo p ap fè gwo jaden, men y ap fè de jaden lakou k ap reyisi anpi sa ka on bagay pèmanan. Metòd sitou mwen menm m itilize, e se pa mwen sèl, anpil nan nou, sitou nou menm nan LKM. Premyèman, pi gwo metòd nou se chita pale nan reyinyon. Esplike yon pwosesis, esplike sa nou gen pou nou fè ansanm. Anpi se chache dekouvri sa moun konnen nan esperyans lan ansanm. Ki vle di, premyèman, se reyini avèk tout moun k ap travay yo, lekòl yo, pwofesè yo, paran yo, ekspoze pwoblèm nan avèk yo. Anpi, chache konnen sa yo konnen deja. Chache konnen sa yo konnen deja, anpi nou menm pou nou pataje sa yo pa konnen. Kounye a, apre nou fin fè sa, se kounye a, ale, ki vle di fè de preparasyon, pase pou w fè jaden legim, gen yon kalte bagay, 1, fò w gen tè, anpi se pa anpil tè ou bezwen, men fò tè a an sekirite, ki vle di fòk ou gen angrè, pase nou menm n ap ankouraje moun yo tou pou yo travay avèk pwodui ki pa pwodui chimik, ki vle di se jaden òganik nou pral fè. Ki vle di pwosede sa yo fòk nou chita ak yo pou nou moutre yo kijan pou yo fè konpòs, kijan pou yo fè jaden, kijan pou yo fè ensektisid lokal, pase gen anpil fèy ki ka pwoteje yo, kijan elèv yo yo menm lè gen pwoblèm kijan pou yo entèvni, kijan pou yo travay. Anpi se pwosede sa yo nou pral fè, se mwayen sa yo nou pral fè pou reyisi. Premye priyorite pwojè a tou, li marye a yon sòt dedikasyon tou. Ki vle di reyini plizyè lekòl ansanm, ki vle di elèv ansanm, ki vle di non sèlman n ap chita sou aspè ekonomik, men n ap chita tou sou aspè ki vle di kijan moun ka aprann pi fasil avèk lang yo. Ki vle di sa yo se gwo objektif. Mete moun chita ansanm, reyini teknisyen yo ansanm, pase yon kalte enfòmasyon ansanm. Lè nou pran, gen yon kalte maladi ki moun ka degaje yo, men akoz de manke enfòmasyon yo pa gen. Ki vle di objektif pwojè a se chita ansanm, pase nou ka fè yon pakèt bagay, men chak moun ap fè ti bagay akote, ti bagay akote. Anpi m panse gwo bi pwojè a se 1, mete moun ansanm pou nou travay, 2, pou nou gen yon edikasyon inik, menm yon edikasyon inik, anpi pèmèt moun, timoun yo sitou, pwofesè yo konnen edikasyon se pa yon bagay ki tankou echèl, men se yon wonn li ye kote e moun pa oblije ap repete, repete, men pou yo ka kreye de posiblite. Aprann vle di, lè yon moun devan yon sitiyasyon, pa gon moun. Premye moun ki pou reflechi kijan l ap sot nan sitiyasyon an, se moun nan. Si li gen si l prepare pou sa. Ki vle di se prepare yon moun pou lavi. Kounye a, èske ou gen yon plan ke w pral sèvi avè l pou obsève epi pou mezire rezilta ak siksè pwojè a? Plan an ka sèvi se angajman moun yo pral pran. Premyeman, gen bagay moun ka mezire, se jan o kòmansman, pafwa se ou k pral mande moun yo reyinyon, men on tan se yo menm ki pral reyini pou tèt yo. Plan toujou se kantite jaden ki pral fèt e jan moun yo pral reyisi, jan elèv pral gen echanj lekòl avèk lekòl e pou reyisi avèk jaden, de konkou, de konkou, nou ka fè konkou, kiyès ki pi reyisi, kiyès ki pa reyisi. Ki vle di, anpi nou ka gen de kalandriye, de kalandriye egzat, kalandriye vizit, e lè pou nou gade jaden yo, pou wè ki kantite kòb ki pa deplase kounye a, menm jan nan LKM kounye a, nou deja kounye a nou pa achte legim nan mache kounye a, nou ap legim yo nou annik vann yo nan lekòl la ankò, lekòl la ap manje legim yo. Sa yo se de konsa nou pral evalye pwojè. Ok, ok. Anndan lekòl yo ap pèmèt nou non sèlman chita nan jaden men pase de mesaj kòman pwofesè pral jere elèv, kòman pwofesè pral teste wè elèv ki avanse, pwogrè elèv. E nou ka achte kèk liv tou, kèk liv otè ki pale an patikilye tankou nou gen on Yves Dejean ki fè anpil liv ki pale de lekòl, non sèlman l pale de edikasyon, men l pale on edikasyon jeneral. Pase travay latè se on edikasyon tou ki fè pati entegral on sitwayen. Ok, ok. Ok, kounye a, ki patnè prensipal ou ka imajine ki ta ka ba w jarèt dan pwojè sa a? Sou plas, nou gen de moun k ap pote apui avèk pwojè a, se paran yo ki pral mèt, ki pral aktè prensipal, elèv yo ki pral jwe jwe teyat la menm, ki pral reyalize pwojè a, anpi nou gen pwofesè yo menm ki pral dirije pwojè a, anpi nou ap gen de teknisyen agrikòl, ki vle di n ap gen enspektè lekòl, enspektè lekòl ki se reprezantan dirèk Leta, gouvènman ayisyen ki ap sanse e an patenarya avèk nou pou sipòte pwojè a. E anpi n ap gen kèk otorite lokal yo tou ki ka sipòte pwojè sa. Ok, ok, mèsi, mèsi Abner. Donk m ap di w gran mèsi pou tan ke w ban mwen pou entèvyou sa a. Epi donk, m ap swete LKM avèk nou tout dan Lagonav bòn chans Mèsi. dan tout pwojè sa yo. Mèsi tou pou. Se de bèl pwojè. Mèsi pou tande mwen. Ok, mèsi. Ou merite l.